Gwo bonjou, bonjou, bonswa, yon lòt fwa ankò. E nou di yon lòt fwa ankò, byenveni sou chanèl la. Pa bliye abòne, pataje, kite kòmantè nou si l posib. M toujou di nou sou chanèl sa, nou kapab jwenn tout sa nou bezwen. Seramik, plonbri, elektrisite, blòk, mòtye, penti e tout lòt sa nou kapab bezwen ankò. E tou nou gen pou n al fè yon seminè nan vil Okap e jou yo ap mache. Seminè sa nou pral fè l nan mwa sa, n ap planifye pou nou fè l oubyen nan mwa out la. Tout moun ki ta vle, ki enterese patisipe nan seminè sa, moun nan kapab kite yon nimewo pou nou. Nou gen pou nou rantre Ayiti nan jou yo, pou nou fè planifikasyon an, n ap lokalize moun nan. Tanpri, ou menm ki enterese, kite nimewo w pou nou. N ap pral fè l nan vil Okap, nan finisman mwa sa oubyen nan kòmansman mwa out nan vil Okap Ayisyen. Nou menm, nou n ap viv nan Santiago, men nou deside al fè yon seminè nan vil Okap. E ou menm ki vle, ki enterese, ou kapab kite yon kontak, nou kapab lokalize w. Pa bliye abòne chanèl la, pataje l avèk yon lòt zanmi ki enterese. Nan videyo sa nou wè la, n ap mete baton, n ap fè preparasyon yon dal kay. Kote w vin koule yon beton ladan l demen. Jodi a, n ap fè preparasyon yo pou yo kapab vin koule beton an demen. Nan peyi ki pale espanyòl yo, sa n ap fè la rele losa. N ap prepare losa pou demen, pou nou kapab, yo ka vin koule beton an. Sa n ap mete la, n ap mete baton. Baton sa yo, se priz kouran yo ye. E nou kapab di yo, se priz kouran. N ap mete baton sa yo. Men, pou m ba nou, pou m kòmanse videyo a plis, m gen kèk ti konsèy m ap pote pou nou. Nou konn sa, sa se yon pati ki danje anpil. Se yon pati ki danje anpil. Lè ke n ap fè preparasyon sa yo, fò nou toujou pridan. Lè n ap mete baton sa yo, lè n ap fè koneksyon sa yo, fò nou toujou byen pridan. Ak kisa? Si nou jwenn yon erè anlè sa la, li ka pote anpil pwoblèm pou nou lè dal la fin koule. Sa k fè li enpòtan pou nou byen mete baton sa yo, pou nou byen kole yo, mete bon siman, lè nou fini, mare yo avèk yon fè. Paske lè y ap koule beton sa, li ka, yo konn dekole, yo konn leve. Epi tou, yon lòt konsèy ankò, jou n ap koule beton sa, nou toujou dwe gen yon bòs prezan. Poukisa? Pou l kapab verifye tout dewoulman travay k ap fèt la. Paske se anlè sa a ki gen tout prensipal travay yo. Tout travay ki danje yo. Sa k fè la, lè n ap fè l, yo toujou ba w yon plan. Si kay sa si pa yon gwo kay ki gen plan, ou konn, ou menm, ou konn, yo konn fè w trase plan kay la ou menm ou. Elektrisite a anvan ke w al fè l. Konprann? Ok. Anlè dal sa la, se la nou n ap fè tout, n ap mete tout baton ki gen pou wè avèk tout kote ka gen limyè nan kay la, kote kay gen limyè yo, tout kote n ap desann tout baton yo. Epi tou la, kote nou gen tou pati kamera yo la, e kote ka gen kab, se tout baton sa yo ke n ap desann nan kay la la. Nou fin mete tout, kote ka gen tout limyè yo, tout limyè yo deja fin mete. E konsèy m pote ban nou nan lè n ap mete limyè nan kay yo, fò nou toujou fè limyè yo avèk yon mezi. Mezi a, kisa ke mezi a ye? Mezi a, pa egzanp, m pral montre nou li talè, pou nou ka konprann sa ke m ap di nou an pi byen. La, m ap fè yon ti montre nou, kote nou jwenn, m fin mete baton sa, baton sa m mete la, se kote m pral desann karebwèk, kote m pral mete, m pral fè enstalasyon kamera nan kay la. Ann gade ansanm avè m, kontinye lin sa n ap pral wè, kote m pral mete sa k rele kamera nan kay la. Wè la, tout sa se la m pral mete yon kamera. Sa n ap gade pi devan an tou, Èske nou wè se sa yo pati tou kote gen plonbri? Paske nou menm, nou pale tou de plonbri. Sa se pati enstalasyon plonbri yo. Yo fin fèt anba a. Twoup sa yo ap kontinye moute pi wo. Y ap kontinye moute pi wo anlè nan anlè. Y ap kontinye toutan ke l ap kontinye, y ap kontinye moute pi wo tou. Sa se travay plonbri a. Andedan kay sa la n ap travay la, nou wè nan nou gen pati gen pou avèk kamera, e kote ka wè gen televizyon, kab pou televizyon, kote ka wè gen pou van akondisyonè tou. Nou gen tout sa yo, nou fè yo andedan kay la. Sa k fè li enpòtan pou fè travay sa ak pridan. Fò w toujou mete yon moun la ap verifye l pou ou. E wi, an nou pale kounye a de do kay la, jan nou fè enstalasyon limyè yo. Enstalasyon limyè sa yo nou fè yo avèk yon mezi. Ki mezi ke li ye? Pa egzanp, nou dwe nou chache sant la. Pou nou kapab jwenn sant kay la, nou dwe pran yon mezi ki se si chanm kay sa mezire, pa egzanp, 400, nou pran mitan, nou fè l lajè e longè, epi nou pran sant la, e la nou mete limyè yo. Poukisa nou mete limyè nan sant kay la? Se pou si ta gen yon pwoblèm ki prezante, pou nou deja konnen, pou nou gen yon ide ki kote n ap pral verifye, n ap pral chache limyè sa a ki gen pwoblèm nan. Si ta gen yon touptou ki ta gen yon pwoblèm, nan neglijan ta gen yon pwoblèm tou, n ap vin gen yon ide tou ki kote toub la ka gen pwoblèm nan paske ak mezi sa yo, nou wè toub la ale tou dwat nan limyè yo. N ap gen yon ide tou kote pou nou kapab jwenn li, kote li kapab gen pwoblèm sa. Ak m di nou, li enpòtan travay sa yo lè n ap fè yo, pou nou toujou mare yo byen mare, mete baton nou yo, mete siman PVC nan yo, pou yo kapab byen kole, epi toub sa yo, mare yo avèk fil nan fè yo. Epi kite yon moun ap veye yo pou nou. Pou lè travay la fèt, nou pa jwenn kenn tip de pwoblèm. Ok, lòt bagay m ap di nou ankò, pa bliye nan chak kare breakè, nou ka mete 6 priz kouran. 6 priz kouran pou yon kare breakè. Pa egzanp, nou ka mete 6 limyè, nou ka mete nan yon breakè. So, nou ka gen chak 6 anpoul, nou ka desann yo, nou ka mete yon sèl break pou tou le 6. Bon, tout detay sa m te pote pou nou nan videyo sa. Men, n ap kontinye pote plis detay pou nou lè nou fin koule beton kay sa. Pou nou ba nou plis limyè, jan pou nou kapab travay li san pwoblèm. Pa bliye abòne, pataje epi kite kòmantè nou pou mwen.